Hello, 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 hello. Mwen salye tout moun. Mwen di tout moun bòn fèt, bòn ane, Feliz Navidad, Joyeux Noël. Si w ap kondwi, pa bwè, si w ap bwè, pa kondwi, pou fèt la kapab bèl pou ou. Pran ti tan ou, gade ti videyo avèk nou. Mèsi pou tout moun ki toujou pataje avèk nou, ki toujou like paj la, ki abòne ak chanèl nou an ki se José Compère. Jodi a nou kontan twouve w pou nou kapab pale ansanm avèk ou, pran chèz ou chita epi tou pran kaye pou pran nòt. Kesyon nou pral pale de li se moun ki di yo bezwen konnen kòman yo kapab fè retire kòb yo sou paj biznis yo ki se TLC. Ni lè yo mete yon moun, ni lè yo vann yon pwodui. Si w sou sa, ret branche, n ap pale. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun byen, tout moun anfòm. Se yon reyèl plezi pou mwen a chak fwa ke m jwenn chans pou m kapab salye nou. E pou m kapab jwenn chans pou m chita pou m pale avèk nou nan yon videyo trè enpòtan konsa. Jodi a mwen salye tout moun. Jodi a se yon gran jou pou nou, espesyal. Ya, ki se 24 desanm 2021. N ap salye tout moun. Nou di tout moun bòn fèt, byen fete. Si w ap kondi pa bwè, si w ap bwè pa kondi. Ay nan moman fèt nou konnen tout moun an sègèt. Tèt chaje. Nou vle salye kèk, ya, nou vle salye kèk konpatriyòt nou la. Ya, espesyalman coach yo ki fè pati de TLC. Dakò? E, ban mwen, ban mwen. N ap salye coach Valentina. Respè pou ou. Good job, kòman tout bagay ye, kòman w ap bouje, kòman aktivite yo ye, kòman TLC a ye ansanm avè w. Yeah. N ap salye coach Frito. Respè pou ou, gwo motorit gason nan TLC k ap bay sèvis. One love, one love. N ap salye coach Milan. Jiskobou. Respè pou ou. Milan te di li menm l ap antre nan TLC jiskobou. A vle di li menm, tout tan li poko rive jiskobou, li p ap janm kite TLC. Mwen renmen sa wi. Respè Milan. E tout moun konnen jodi a ki se 24 desanm 2021 an. E se yon dènye 24 n ap pran nan 2021 an. Apre sa pa gen 24 ankò pou 2021 an. Nou ka pran 25, 26, men pa gen 24 ankò. Ap gen yon 24 nan lòt mwa k ap vini nan 2022. San pwoblèm. Se sa lavi. E granmoun lontan di yon tan pou chase, yon tan pou zibye. Bon, 2021 te vini, fò l ale, bon. Malgre li fè anpil dega anvan l ale, anpil dega. Li bwè anpil san, anpil moun pèdi lavi yo, men kanmenm nou menm ki la gras a Dye, pa mwayen de fòs pisans, n ap konbat, sa n panse? Dakò? E nou santi nou trè kontan, nou trè flate pou n kapab reponn chak moun ki te mande nou kèk ti kesyon, nou pase pou nou kapab ba yo sijè yo, an palan de biznis TLC a. Dakò? E gen anpil moun ki di konsa kòman yo kapab fè pou yo retire lajan yo. Lè y ap fè lajan, kòman yo kapab fè pou yo retire lajan. Gen moun ki gentan nan biznis lan ki poze kesyon, ki di yo gentan fè lajan, men yo poko janm ka retire lajan. M bat bravo pou moun mwen yo, e ki fèk antre nan TLC nan mwa desanm nan la, ki gentan fè lajan, y ap mande kòman yo kapab fè pou yo retire lajan yo. Sa s on bèl bagay. Mwen renmen sa, kontinye travay konsa, kenbe la. M panse m te di nou sa, m te di nou depi nou antre nan biznis lan, mwa desanm lan, anvan mwa janvye a rive 2022 a, n ap kòmanse goute kòb biznis lan. Paske nan moman sa la, gen espesyal pou tout moun ki fèk antre nan biznis lan. Ou pa ka fèk antre nan biznis lan nan mwa desanm lan, menm pou desanm lan fini pou pa fè menm yon 2 oubyen 300 dola. O pli piti, gen moun k ap fè plis toujou. Mwen m mete yn maksimòm, m pa mete minimòm, paske gen moun k ap fè plis toujou. Just se konsa biznis lan ye, Se biznis moman ti atis k ap bay lajan, nou menm nou antre nan biznis la pou nou kapab fè lajan. Lè y ap bay lajan, e pa fè kado rele moun vin pran non. Se travay w ap travay pou w kapab fè lajan. Just depi w ap travay, w ap kapab wè kote lajan ap soti vin jwenn ou san pwoblèm. Dakò? E ban mwen. Bon, gen moun ki di yo poko ka pran lajan o. Lajan TLC voye pou yo a, yo poko ka pran yo. E gen moun tou k ap poze menm kesyon an, timoun, ki poko nan biznis lan, k ap di yo bezwen konnen kòman y ap ka fè pou yo kapab retire lajan yo lè yo fè lajan sa yo nan TLC. Se sa yo vle konnen anvan yo vin fè biznis lan avèk nou menm ki deja nan biznis lan. E se pou sa jodi a espesyalman, mwen jodi yon gwo jou 24, mwen menm nan TLC, mwen pa gen konje. Dayè just m p ap travay avèk moun, m ap travay avèk tèt pa m. Yeah. So, m p ap travay pou TLC, m ap travay ak TLC. Se sa m fè a TLC ap pote ban mwen, just m travay ak tèt mwen. Just m gen tan mwen, m lèz kò mwen, just m trankil. Ya, sa pa pwoblèm pou m pa pale avèk yon moun de biznis non. Sa pa pwoblèm pou m pa lage yon ti videyo pou nou menm ki ta renmen tande kèk bagay. Paske nou nan fen ane, nou nan fen ane nou bezwen konnen kèk bagay, n ap poze ti kesyon. Fò nou ka jwenn rezilta pou nou kapab fè biznis lan san pwoblèm, mesye dam. Just se sa. Sa vle di nou menm, konje nou se nan nou li ye. Konprann? Vakans nou se nan nou li ye. Nou fè sa nou vle nan biznis TLC a. Just yon bagay konsa li ye. Yeah, yeah. Non, sa vle di tout tan w ap travay, w ap fè lajan. Se yon bagay konsa li ye. Yeah. Se yon bagay konsa li ye. Just, timoun, i gen de fason ou kapab retire lajan ou lè ou fèk antre nan TLC, gen de fason. E premye fason lè w fèk antre a, i fasil. Dezyèm fason ankò, i fasil, men se lè w kòmanse gen kèlke mwa nan biznis lan, w ap kapab reyalize dezyèm fason sa. Bon, an nou di ka pa menm pran tout mwa. I ka pa menm pran tout mwa, i ka pran yon semèn, de semèn. Èske w konprann? I ka pran yon mwa tou. Sa pral depan de jan w pran biznis lan, ok? San pwoblèm. Just nou pral pale avèk nou, nou pral esplike nou, nou pral di nou kòman nou kapab fè sa pou nou kapab avanse san pwoblèm timoun. Dakò? Ok timoun, san pwoblèm. E lè w fèk antre nan TLC, ou gen aksè pou kòmanse pran lajan ou, w ap touche yo nan TLC yo san pwoblèm, ki se nan bank. Lè m di bank, se pa nenpòt bank. Ya nou mèt rete, m pral ban nou ki bank, san pwoblèm. Ya vle di premye fason w kapab retire lajan nan back office ou, nan kès ou, TLC voye pou ou, paske tout lajan TLC voye pou ou, w ap toujou jwenn yo. W ap jwenn lajan sa yo nan kès ou, nan back office ou, nan paj biznis ou, yeah, san pwoblèm. Epi lajan sa yo, lè w wè yo, nou pral esplike w kòman w kapab fè pou kapab retire lajan sa yo san pwoblèm. Dakò timoun? Fanatik mwen yo, one love. Ok, pou retire lajan yo, TLC voye pou ou a, premye fason an, se nan MoneyGram. Se nan MoneyGram. W ap ka retire lajan sa nan MoneyGram. M panse 90 pousan peyi prèske gen MoneyGram. Ayiti gen MoneyGram, Sendomeng gen MoneyGram, Chili gen MoneyGram, Brezil, ban mwen toujou. Gon pakèt peyi gen MoneyGram. Sa vle di, n ap kapab retire lajan nan nan MoneyGram. Ok? Ok, bèl kesyon. Kòman nou pral fè pou nou retire lajan yo nan MoneyGram? San pwoblèm. Just, ou gentan nan biznis lan deja, lajan an moute sou paj biznis ou. Kounye a la, pa bliye depi w fèk antre nan biznis lan, premye antre w nan biznis lan, TLC ap voye mesaj ba w, l ap ba w yon lis pou w kapab li, ou kapab ranpli li, ou kapab di byenveni, bagay sa yo. Lè w fèk fè yon lajan tou nan TLC, sa vle di ou ka fèk antre, swa ou vann yon pwodui, gen moun k achte yon pwodui an liy sou paj biznis ou, yeah, ou ka fè lajan. Gen yon moun tou ki kapab rantre nan biznis lan, se sou paj biznis ou an, ou kapab fè lajan tou, san pwoblèm. Yeah, gen lòt fason ou kapab fè lajan toujou, ki moute sou paj biznis ou an, san pwoblèm. Just ou ka fè G5, yeah, san pwoblèm. Dakò. Ok. Menm kote ou fenk antre nan biznis lan, si menm kote ou fenk antre a, ou fenk gen yon moun ki achte yon pwodui sou website pa w la, CLC ap tou voye mesaj ba ou pou w aktive, yeah, pou w kapab aktive kont ou. L ap tou voye mesaj ba ou pou w kapab aktive kont ou, ki kote ke ou pral ka fè viman pou w al touche kòb ou nan bank san pwoblèm. Ya, malerèzman, m p ap ka pataje ekran avèk nou. M t ap montre nou tout sa nan ekran an, kòman nou kapab fè sa. Men m panse sa pa bizi. M jis pote videyo a pou nou, pou nou kapab e plis konprann kòman nou kapab fè pou nou retire kòb nou. Nou kapab retire kòb nou nan MoneyGram san pwoblèm. Just, ya, san pwoblèm. Lè w fenk antre nan biznis lan, lè w fenk antre, ou fenk fè yon vant, so yon moun fenk achte yon pwodui sou website ou, oubyen ou fenk enskri yon moun nan biznis lan, la kounye a la, ou vin gen mesaj kote pou w aktive TLC Pay. Ya, ou ka aktive TLC Pay ou san pwoblèm. Lè sa tou, se menm kote a tou, ou pral tou konnen dezyèm fason kapab retire kòb ou, lè TLC voye l pou ou sou kont ou san pwoblèm. Dezyèm fason nou kapab retire kòb nou timoun, nou pral esplike nou, m panse nou gentan konprann premye fason an deja. Premye fason an, m di nou deja, se nan MoneyGram, depi w fenk antre nan biznis lan, ou fenk kòmanse ap fè lajan, swa ke yon moun achte yon pwodui sou website ou a, oubyen ou gentan enskri yon moun sou paj biznis ou an, la kounye a imedyatman TLC ap voye yon mesaj pou ou kapab aktive TLC Pay ou. La se lè w ap aktive TLC Pay ou, bon, m panse li p ap grav pou w aktive non. Just yo pral mande non ou, non konplèt, nimewo telefòn ou, ya, san pwoblèm. Yo ka mande ou, y ap mande ou email ou, san pwoblèm. Y ap mande ou ki peyi w ap viv. Yo ka mande ou IBO ou. Sa pral depan, ou kapab ranpli li swa avèk IBO ou oubyen avèk kont Gmail ou. Ya, nan videyo m te pote deja yo semèn pase yo, mwen t ap esplike nou de IBO. IBO a se konpayi a k ap ba ou l. Sa vle di w ap gen yon modepas ki se yon IBO. W ap jwenn li sou paj biznis ou an. Ya, m panse ke l ap posib san pwoblèm. Tout moun ki poko konn sa, ki poko konnen kote IBO yo plase, e m panse ke nou kapab kominike, m ap esplike nou tout bagay, n ap pale nou kote IBO a ye. Paske ou ka fenk antre nan biznis lan vrèman vre, bagay la ka devan w la ou pa konnen l. Ok? San pwoblèm, e n ap ka fè sa. Dakò, san pwoblèm. Sa vle di se konsa timoun, TLC ap voye email ban nou pou nou kapab aktive TLC Pay nou. Imedyatman nou aktive TLC Pay nou, kounye a la, se menm kote n ap aktive TLC Pay nou an, yo pral voye di nou konsa, ki kote nou ta renmen retire lajan sa nou gen sou paj biznis nou an. Ya, lajan sa nou ka retire li espesyalman nan MoneyGram, MoneyGram. Si gen yon moun ki gen yon kont nan bank an dola, li kapab fè viman, li kapab al nan bank lan, bank lan ap ede li fè sa san pwoblèm. Lè sa tou, li menm ak telefòn li, sou paj biznis li oubyen tablèt li, sa depan de ak sa li fè biznis lan, li kapab transmèt lajan sa sou kont li an dola. Ya, paske nou konnen konpayi a se ak dola li sèvi an dola. Se pou yon ameriken li ye, nou konnen, e se Ozetazini li ye, la se sèl dola ki brase, san pwoblèm. Dakò timoun, se konsa. Ya, pi fasil la, mwen di nou li deja, n ap ka retire kòb nou nan MoneyGram, epi tou, si toutfwa nou gen yon kont an dola, nou kapab fè yon viman bankè nan bank lan, kounye a la, nou kapab transmèt kòb la nan kont nou. Pa bliye, lè nou aktive TLC Pay nou, yo pral di nou, yo pral ban nou yon lis ki kote nou ta renmen retire kòb sa. Sa vle di ou menm ki gen yon kont an dola, ou kapab fè viman epi w ap ka voye kòb la nan kont ou an dola, san pwoblèm. Konsa tou, si ou menm se nan MoneyGram ou santi ou ka pi fasil pou al pran lajan an, ou kapab pran lajan an nan MoneyGram san pwoblèm timoun. Pa gen dan nan je. Se konsa TLC se biznis k ap fèt, se konsa n ap ka fè tout bagay pou nou kapab avanse nan biznis lan. Dakò? Se sa l ye, se sa l ye. Yeah. Ok. Dezyèm fason timoun, m pral esplike nou dezyèm fason, m pral fè nou wè kòman dezyèm fason kapab parèt anfas nou pou nou kapab retire kòb nou nan biznis lan. Just lè n ap aktive TLC Pay nou, Nou kapab tou solisite sa k rele kat de kredi TLC ap fè nou kado a. San pwoblèm. Ya, menm kote TLC voye mesaj ban nou pou nou aktive TLC Pay nou, nou kapab solisite kat de kredi nou san pwoblèm. Nenpòt peyi ou ye, ou kapab solisite kat de kredi ou, l ap vin jwenn ou san pwoblèm. Lè sa, timoun, lè nou fin gen kat de kredi sa kounye a la, kounye a la, chak kòb nou fè, l ap tou moute sou kat de kredi nou. Non sèlman n ap wè kòb la, n ap jwenn mesaj, menm jan nou konn jwenn mesaj lè nou potko gen kat de kredi a, n ap jwenn mesaj la, epi tou n ap jwenn kòb la plase sou back office nou, nan paj biznis nou, san pwoblèm. Epi tou nòmalman, avèk kat la ankò, n ap ka jwenn kòb la nan kat la. Lè sa, n ap ka parèt nan yon kaha, ya, n ap ka parèt nan yon kaha, nan yon bank kote gen ATM, n ap ka rantre kat nou, nou retire lajan nou san pwoblèm. San pwoblèm, san pwoblèm. Just se sa. Dakò timoun? Se konsa li ye, trè fasil. M pral prezante nou menm kat pa m lan, TLC ban mwen an. Ya, nou konnen m nan biznis lan yon bon ti tan. E m te gentan solisite kat de kredi mwen. TLC gentan voye kat de kredi mwen pou mwen ki gen non pa m sou li, dat de nesans mwen sou li, san pwoblèm, san pwoblèm. Just se konsa, sa vle di nou kapab fè tout bagay byen pase. Ya, timoun, just se konsa bagay la ye. Sa vle di, nou klè pou nou kapab retire lajan nou. Lè nou rantre nan TLC, nou kòmanse fè lajan, nou kapab retire lajan nou san pwoblèm pou nou kapab fonksyone. Kat de kredi a nou gen nan men nou an, lè nou gen kat de kredi a nan men nou, li vrèman, vrèman, vrèman bon pou nou. M pral esplike nou kòman l bon pou nou, malgre m poko prezante nou li. Men kòman l bon pou nou, timoun. Lè nou gen yon moun ki bezwen enskri nan biznis lan. Pa egzanp, pou moun yo m mete nan biznis lan deja a, ni sa ki gentan enskri moun nan biznis lan deja, ni sa ki poko enskri moun, m panse sa yo ki gentan enskri moun nan, yo gentan konnen sa m pral di a. Men sa yo ki poko rantre moun nan biznis lan, yo poko konnen sa, men byen si yo konnen sa paske yo videyo yo pale sou sa. Dakò, sa vle di lè nou pral antre yon moun nan biznis lan, nou pral kominike ansanm avèk mwen. Poukisa nou pral kominike ansanm avèk mwen? Paske nou menm nou poko gen kat de kredi. E nou ka, nòmalman nou ka gen kat de kredi nan men nou, men si nou poko fè kòb mete sou kat de kredi a, nou pap ka enskri moun nan nan biznis lan tou. Amwen ke moun n ap enskri an, moun nan gen kat de kredi. Dakò? Si moun nan n ap enskri a, moun nan gen kat de kredi, la nou san pwoblèm. Ok? Men si moun nan n ap enskri a, li pa gen kat de kredi, nòmalman, se moun ki mete nou nan biznis lan, se li n ap tcheke, li kapab ede nou fè enskripsyon an. San pwoblèm. Poukisa? Lè nou gen kat de kredi a, kounye a la, nou kapab peye enskripsyon an pou moun nan, nan kat de kredi nou. San pwoblèm. Kounye a la, nou menm nou ka pran kòb la nan men moun nan, nou ka fè. Paske, ban m di nou yon bagay, kat de kredi TLC ban nou an, nou pa ka mete kòb sou li. Ou pa ka gen kòb nan pòch ou, ou di ou pral mete sou li. Non. Sèl kòb ki ka vin nan kat de kredi sa, ki se debi kat la, se sèlman kòb ou fè nan TLC k ap ka rantre sou li. Ou ka retire li alèz, men ou pa ka mete sou li, san pwoblèm. Ok? Ou pa ka mete sou li. Di sa vle di, ann pran egzanp, yon moun ki fèk antre nan biznis lan ki gentan fè yon 100 dola, ki fè yon 200 dola, ou vin, ou gentan gen kat de kredi an, enpi 200 dola oubyen yon 150 dola sa se nan kat de kredi ou li ye, pa kouri retire l konsa. Just, moun nan ka, ou ka bouke retire l wi, men si w bezwen fè eksperyans travay ou mache, ou ka toujou sanble ti kòb sa sou kat de kredi a, paske imedyatman ou jwenn yon moun ki vle rantre nan biznis lan, kounye a la moun nan pral ba w kòb la likid, kounye a ou pral peye TLC kòb la, kòb moun nan ap enskri a sou kat de kredi w la, san pwoblèm. Just se eksperyans pa m lè m te fèk antre nan biznis lan, premye 100 dola m te fè nan biznis lan, m pa te janm retire l, se yon moun m te vin enskri ansanm avè l, Imedyatman fin enskri moun ansanm avè l, kounye a la kòb la, moun nan ban m kòb la nan men, klè kon dlo kòk. Anpi enskripsyon m pase san pwoblèm. Kounye a la kòb m vin fè avèk moun nan pandan m enskri l la, TLC tou voye kòb sa sou kat de kredi mwen ankò. San pwoblèm, san pwoblèm. Kounye a imedyatman moun sa m te mete a vin ap mete moun, enpi m kontinye ap fè lajan san pwoblèm. Dakò timoun? Oke timoun, ann pedale pou n fini. E m ap prezante nou kat de kredi pa m nan TLC ban mwen an. Nou pral wè gen yon ti yon tras jòn ki pase sou li. Se mwen menm ki pran yon ti papye, mwen oblije sere nimewo kat la. Paske se yon bagay sekrè li ye, m pa ka ban nou wè tout bagay. Dakò timoun? M ap ban nou wè kat la, n ap remake TLC, m ap ban nou wè l do e fas, n ap wè ke se pa FAP ki la. Se biznis k ap fèt, toujou di nou sa, ok? M ap prezante nou kat la. M ap prezante nou do kat la anvan oubyen fas la, just nenpòt sa ye a. Ok. N ap gade l byen timoun. Sa se kat mwen. Nou wè li? Li make TLC, debit card, epi make Visa. Ya, san pwoblèm. Nou wè li? Sa vle di se kat mwen TLC ban mwen pou m fonksyone. Li gen lajan ladan l, nou wè m kòman m kenbe l timoun. Li lou wi la. Nou wè kòman m kenbe l, li trè lou la. Sa vle di nou konnen, teknoloji ap avanse jan m toujou di nou an. Sa vle di, ou pa bezwen kenbe pakèt lajan nan men w, ou pa menm ka pote l menm. E fè vòlè bare ou san pwoblèm, depi sa nan men w lan, li lou. Sa fè w konnen m konnen li lou, paske m konnen gen anpil dola ladan. M oblije di nou li lou. Ok timoun, n ap gade byen. Ya, n ap wè, la make TLC, san pwoblèm. La make TLC, men li, men li, gade dwèt pa m lan, li make TLC. Ya, anba la make Visa. Ya, nou wè li, make Visa, m pa konnen si nou wè li tèt anba, m pa konnen. N a di m kòman nou wè l, paske se konsa li ye. Ya, n ap wè la, la se non pa m. Swiv byen, n ap wè la se non pa m. Nou ka pa ka wè se non pa m ki la. Ya, san pwoblèm. Sa vle di se konsa. Kote nou wè m mete ti trè sa la ki pase la, ti trè jòn sa, se la mo de pas la ye, se la nimewo kat la ye, mwen pa ka kite nou wè l, se yon bagay sekrè. Dakò timoun pa m yo, ban m fè nou wè l byen. Ok, men li, men li, dakò? San pwoblèm. Nou alèz. Ok, m pral ban nou wè lòt do a kounye a la. Klèk, klèk, klèk timoun, men ni. Yeah. Lè w nan TLC, se konsa bagay yo fèt. E m pa dwe kite nou wè sa tou, san pwoblèm. Nou wè li timoun? Men li, sa se kote m fè anprent mwen, nou wè li, san pwoblèm. Just se sa. Depi w nan TLC, w ap fè biznis, ou prefere gen youn konsa paske se TLC ki bay sa. Sa vle di se si m demoutre nou, ni moun ki poko nan biznis lan, ni moun ki gentan nan biznis lan deja, just se konsa li ye timoun, just m ka plake li nan fwon m, nou wè li. N ap gade l byen. Just pa gen manti nan sa. Nan biznis TLC, pa gen manti nan sa timoun, pa gen manti nan sa, meli, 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 meli. Se pou sa m te fè ti videyo sa pou m te moutre nou yon seri de bagay. Just m panse apre videyo sa la, gen anpil moun ki pral vin fè biznis TLC. La timoun nou klè, dakò? Non, pa gen kat ankò, si n ap gade m gon lòt kat la, kat sa se kat. Ou konnen, w ap viv nan yon peyi, fò toujou gen kat nan men w, kat imigrasyon pou w kapab fonksyone, ou konprann? Yon bagay konsa li. Dakò timoun? Just, sa vle di, se konsa timoun. Depi ou vin nan TLC ou vin fè biznis, se lajan ou vin ranmase. Se lajan ou vin ranmase. Avèk sa la, pa gen manti nan sa. Tout moun ki te ka panse TLC se yon piramid, TLC pa yon piramid, dakò? Se yon bon biznis. Jou w jwenn chans pou w antre nan biznis la, w ap mande, bon m renmen misye. Gen anpil moun nan biznis lan ki toujou di sa. Yo egrèt yo potko rantre nan TLC. Poukisa w pa t gentan nan TLC deja? Sa w t ap fè? Just menm ou, m konnen jou w antre w ap di menm bagay la. W ap di menm bagay la paske biznis lan pa gen jwèt ladan. Timoun m panse nou trè konprann mesye dam mwen yo, ayisyen, ayisyèn, zantray kolòn mwen yo, m panse nou trè konprann sa m ap esplike nou la jodi a. Avèk sa, pa gen manti nan sa. Menm menm. Ban m mete l kanpe la timoun. M te jwenn yon bagay ki pi gwo, m t ap mete l kanpe pandan m ap pale, nou t ap tou wè l timoun. Lè sa ke nou t ap tou gade, san pwoblèm. Moun ki fin, ki vin wè, k ap wè tout bagay, y ap vin santi ke yo nan biznis, san pwoblèm. Nou wè li? Sa se kat TLC ban mwen pou m fonksyone. Yeah. N ap wè l make TLC san pwoblèm. Ok? Just se sa. M pa konnen kòman m ta mete pou nou ka wè pi byen. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Mwen m vire, m tounen, m fè nou wè l. Just depi w antre nan TLC, ou pa menm bezwen gen yon mwa menm. Just se depi w annik antre, ou jwenn chans pou ou antre jodi, ou mete yon moun demen, TLC tou voye mesaj ba ou pou aktive TLC Pay ou, epi ou ka tou solisite kat de kredi ou timoun. Ou tou solisite kat de kredi ou, kat la vin jwenn ou lakay ou kote w ye a. Avèk kat sa, w ap kapab fè biznis lan san pwoblèm. Kat sa w gen nan men w lan lè w vwayaje timoun, ou alèz. Sanble ti kòb nou nan kat nou, nou mèt ale nan nenpòt peyi, se foure l nan blank, plop, plop, plop. Hey, depi w mete l nan bank timoun, lajan vini. Just, m panse tout moun konprann e nou trè satisfè jodi a. Ou menm ki te panse TLC se te yon biznis k ap mache vòlè lajan moun, anpil moun ka di sa. Ou menm ki panse TLC se show off n ap bay de biznis nan, ou menm ki te panse TLC se yon piramid li te ye, ou menm ki fè plizyè esperyans nan lòt biznis ki pa janm kapab reyalize, se kòb ou yo manje, se kòb ou yo pase anba pye, enben jodi a nou vin ba w reyalite a de TLC ki se bon biznis e se biznis moman an. Jodi a m panse chak fwa m konn fè videyo, m konn ap di nou TLC se biznis moman li ye, jodi a nou konn sa k rele biznis moman an. Ban m di nou yon bagay, mwen menm m ap viv Repiblik Dominikani. Ya vre m ap viv Repiblik Dominikani. So, kote m ye la, konpayi a twouve li Ozetazini, men kat de kredi mwen. Konpayi a voye ban mwen kote m ye la. La, imajine w se sa k rele biznis. Nenpòt peyi ou ye a, ou antre nan TLC, w ap resevwa kat de kredi ou, premye kòb ou fè a nan biznis lan. TLC ap tou voye mesaj ba ou pou aktive TLC Pay ou, epi w tou solisite kat de kredi ou. Epi lajan w ap vin jwenn ou nan kat de kredi ou. Pa gen manti nan sa timoun, biznis k ap fèt, fè biznis, fè lajan, bòn fèt, bòn ane, Félix Navidad, n ap pale pou yon lòt pwochèn videyo timoun. M renmen nou, m renmen nou. M pa ka jwenn nou pou m fè nou paske m di nou men lajan m fè nou kado, men m pote videyo pou nou, m ap esplike nou de biznis. Si nou pran sa an chay, nou vle fè biznis, m panse demen si Dye vle n ap ka ede yon lòt moun menm jan kou mwen m ap ede nou menm nan. San pwoblèm, mwah!